pa wè Fednaelle. Donk, w ap still di m lèd, men w ap wè m chak jou. Chak jou gen pou wè Fednaelle. Ban m poze w yon kesyon. E m wè gen anpil moun ki ap poze m kesyon sa alò. Yo di m ke nan fen videyo a, why ou fin ban m valiz la epi apre sa w kouri dèyè l. Enben, y ap tann suit la. Pou yo konnen si men. Nou konnen, nèg nwa, bon, ok, gason nwa yo, yo reprezante nèg mawon. E yo di m nèg mawon se yon nèg ki te gen gwo zouti. Donk, si nèg mawon se yon nèg ki te gen gwo zouti, a vre di depi se yon nèg nwa, espere ke l ap gen zouti. Donk, m pa ka kite nèg nwa ale. M pa ka kite nèg mawon ale. Fò w al chèche nèg mawon. Ou t ap pale de chame gason talè. Èske ou ka eseye chame m sou nan live lan la, m wè kòman si w t ap byen fè l. Non, m p ap fè l, m p ap fè l, m p ap fè l nan live la paske m gen manman m anba, m gen yon pakèt manman m anba live lan la, k ap, m wè yo anba live la, y ap ekri. M pa vle, manman m yo pral fache, yo pa vle m fè sa. Manman m yo anba live lan, men n a fè l prive. Ok. Antouka, piga gen kont, piga gen pwoblèm. Ya, ya. Manman m yo ap fache, m p ap fè l. N a fè l prive. M a fè yon ti videyo pou ou, m a fè l prive. Pa gen pwoblèm, m ap tann li. Pa gen pwoblèm, m ap tann li. Epi, m wè gen lòt moun k ap mande m, te kwè yo te di ke nou te ansanm. Kisa ou ka di nan sa? Men m pa anvi reponn kesyon sa. Gen moun ki te di nou te ansanm. Ebyen, se konsa l ye wi. Fednaelle ansanm ak tout moun wi. Il suffit ke nou fè yon foto ansanm wi. Epi nou ansanm wi. E konsa l toujou ye wi. E konsa yo toujou di l sou nèt la. E konsa yo toujou jije l. E konsa yo toujou pran l. Il suffit ke yon Fednaelle fè yon foto avèk yon moun. Epi tande Fednaelle se pa moun nan lontan. Yo gen dwa black ma moun nan. Ok. Ou panse si nou te ansanm nou t ap marye, se moun sou entènèt yo k ap fè yon nèg di, Oh! Yo site non m a Fednaelle? Bon non. Fanm nan m p ap kite fanm sa ale. Si yo site non m avè l, m p ap kite l ale. Yo pa ka site non m a Fednaelle pou m kite l ale. Bon m ap pran l, m ap fè yo wè m pran fanm nan. E konsa, m ap gon nèg. E menm yo menm, menm yo menm k ap ban m, k ap fè nèg la fè kòlè epi l di bon m marye avè l, m fini. Nou fè twòp pale anpil, m marye avè l. Men si n te ansanm, li pa t ap mal non, sa w panse? Wouyy! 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 Yo di sa. Yo di sa. Yeah. Antouka men, m renmen sa, m renmen sa, m wè w se yon moun ki trè souriyan, ou renmen lavi, ou renmen viv, ou renmen sa w ap fè a tou, e ou renmen fanatik ou. Donk yo, e ou se yon bon moun men, ou se yon bon moun men. E m panse ke kontrèman a sa anpil moun toujou ap di, donk, e pou ti tan nou pase ansanm, m panse ke ou pwouve m le kontrè, ou pwouve m le kontrè. Donk, e mèsi pou moun ou ye a men, mèsi pou moun ou ye a, mèsi pou sipò ke w ban mwen, pou anpil opòtinite ke w ban mwen. Donk, e sa fè m anpil plezi men. E m panse ke anpil moun renmen videyo a, anpil moun renmen jan petèt e nou chak prezante lòt nan videyo a. Donk, m panse ke trè byento n ap travay plis pou ke. Gon moun ki di anba videyo a, m p ap repete l. Nou serye? Kòman? Manman m di konsa, manman m di konsa, men se son timoun m genyen wi. Manman m jalouz. Li di mesye son timoun m genyen wi. Ah manmi, pa bezwen enkyete w. Lame a jalou wi. Lame a jalou. On sèl moun lame a apwouve. On sèl moun yo apwouve. Lame a jalou anpil. De tout fason men, ou t ap an sekirite men. M t ap an sekirite? Yeah. Ou t ap an sekirite. Kè w t ap toujou kontan. Yo di pale de mizik la. Fednaelle kote Wid? Sa son kesyon. Fednaelle kote Wid? Enben, nan kout kat sa a, Pa konn kiyès k ap travay pou yo genyen m. Ou nan batay, Jeff. M nan batay? De tout fason, m panse ke m ap genyen paske fò m di w sa, m se yon nèg ki trè galan. Menm si m timid, m galan e m jènjan. Ou galan pase Wid? A! Wid e jwe l ap jwe. M pi jènjan e m pi byen kanpe. Timoun, èske nou dakò a sa Jeff di an? Li galan pase Wid. Èske nou dakò a sa Jeff di an? Non, non, m jènjan anpil wi. M jènjan anpil wi. E pa djòlè non, m jènjan anpil wi. M trè galan, m trè jènjan. Gen moun ki di Jeff yo pa dous, e Wid yo k galan. Oh! Wouyy, l ap fè deklarasyon sou ti tèt live la. Wi man, l ap fè deklarasyon madam Christine. Wouyy, wouyy, yo di. Gen zen anba live la wi Jeff. E, poukisa yo jalou konsa menm? Y ap fè jalouzi e y ap mande kote Wid. Konesans nou te vin fè. Lame ap mouri anba live la. Lame a pa vle moun pwoche m non. Non, de tout fason men, e, yon bèl marabou tankou w, ki gason ki pa t ap vle gen w? Bèl fanm kout, yon bèl bout fanm kout. Ah, m renmen fanm ki kout wi papa. An jwèt konsa. M renmen fanm ki kout wi an jwèt konsa. Men, fanm kout yo enmèdan, ou konn sa? Yo enmèdan. Oh, m konn sa, m konn sa. M konnen. Depi w wè fi a kout, ah, ou gen bagay, ou gen bagay nan men w. Ou gen bagay nan men w. Fanm kout yo enmèdan, frè m. Fanm kout yo enmèdan anpil, anpil, anpil. Yo bay pwoblèm, men se pi bon fanm ki te ka egziste. Fanm kout. Sa se vre. Yo sansib, yo, lè yo renmen, yo renmen. Oh my God. Yo sansib, lè yo renmen, yo renmen, yo toujou bay tout yo menm. Men lè y ap rayi w tou, yo rayi w amò. Ou p ap jwenn yo ankò. Ou fè yo yon sèl fwa, w ap fè yon bagay, ou p ap jwenn yo ankò. Se sèl defo sa yo genyen, men fanm kout yo, se bon fanm yo ye. Ok. Ok. Tankou, ou t ap di talè a ke ou dekouvri m nan mizik m aprann ansanm avèk Wendy, Innocent. E poukisa ke, kisa ki kòmsi fè ke ou renmen mizik mwen yo? Kisa k fè w santi ke ou renmen mizik mwen yo? Kisa kòmsi ki atire w, kòmsi ke w twouve ladan yo ki kòmsi, ki petèt make w, petèt istwa, èske se yon bagay ke w petèt ki sanble w, oubyen petèt ke m ap rakonte nan mizik lan ki petèt ale ansanm avèk istwa w, oubyen sa ke petèt ou te viv. Donk èske ou vle ba nou yon ti rapèl de tout sa yo? Ok, nan mizik ou yo, premye sa ki rive sou mwen se. Oubyen se jis. Oubyen se jis kwa? Oubyen se jis kòmsi ou just renmen mizik pou ou renmen mizik lan se tout. M pa tande tout mizik. Premye sa k rive sou mwen nan mizik lan se tèks yo. Premye sa k rive sou mwen nan mizik ou an, nan mizik ou fè yo, se tèks yo. Tèks yo vrèman gen fon. Istwa a vrèman rakonte. Ou tande, ou ka tande istwa lan. E m panse gen anpil moun k ap viv istwa sa yo, gen anpil moun, istwa ekri yo, gen anpil moun k ap viv yo an reyalite. Donk, si yon moun ap viv yon istwa an reyalite, epi li tande yon moun ki ekri l, m panse ke se ap yon plezi pou li a chak fwa pou l repase, retande, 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 retande mizik sa yo. Ou fè Inosan, se yon bèl mizik, ou fè M aprann, se yon bèl mizik, ou fè yon lòt ki rele, Fatige. Mwen fatige. Yo. Ou pa renmen mizik ki rele Mwen anvi a? M poko, m pa, m pa. Mwen anvi. Chante pou ta chante l mwen. Kijan w fè poko gade video sa? M gon mizik ki rele Mwen anvi. Santi m fatige, mwen dekouraje. Santi m fatige, kè mwen ap. Ouh, mwen renmen mizik sa anpil. Ou gon bèl vwa. Yo di sa. Ou gon bèl vwa an pasan. Yo di sa, yo di sa. Ya, m pral eseye vwa m. M pral eseye vwa m pou m wè sa m ka bay avèk li. M ap eseye vwa m. Ah. Ou konte fè sa? M konte fè sa wi. M konte eseye vwa m. Li te mèt on sèl mizik m fè. M ap jis eseye vwa m. Ok. M vle bay lavi m. yon lòt chans. E konsa l di? Ann chante l ansanm. Chante l ansanm. Kontinye non. Ann chante l ansanm. Mwen vle bay lavi mwen yon lòt chans. Twouve bonè ya se sa ki enpòtan. Papa kenbe men pou mennen nan chimen kote moun konn renmen mwen. Lè mwen fè byen, lè mwen fè byen, malgre fè mwen, kilè relasyon amourez ap fèt pou mwen. M santi m fatige. Mwen dekouraje. Santi m fatige. Kè mwen. Santi m antrave. Si m te konn mizik la, m genlè t ap chante l pi byen avè w. Ou konn kòman m konnen lè l ap pase, m ap chante l ansanm. Apre sa m pa konn. Ki pati ke ou sonje nan, ki pati ou sonje nan m ap fè yon lòt wout la? Ki pati ke m sonje? Ok. Pati nan TikTok la. Chante l mwen. Kòmanse. Kòmanse non. E, kòman l di ankò? Jodi a mwen deside fò m ale. M pa Jodi a mwen deside fò m ale. Ale. Pa prete plas mwen se pa. A bò kote w. Pa ere pa bezwen akonpanye m. Paske m ap fon lòt wout. Paske m ap fon lòt wout. So ou vle m pase l pou ke moun yo enjoy li ansanm avè nou? Sa w panse? Ou tande? Timoun yo di pa janm konn chante. Pa janm konn chante yo vre non. Pwoblèm ki se poze, lè m ap tande mizik lan, m ap panse avèk. Ou konprann? Ou konn tande w ap tande yon mizik, w ap tande pawòl yo epi w ap panse avèk yon lòt bagay. Donk sa vin fè ke l difisil pou m konn mizik. Paske m se yon moun ki veki nan vi m anpil, anpil, m pase anpil, anpil, anpil bagay nan vi m. E 90 pousan atis ayisyen k ap chante, yo chante, istwa yo chante yo toujou fè pati, m toujou gen yon pati nan vi m ki ladan yo. Donk lè m ap tande mizik sa yo, m konn ap panse avèk vi m pandan m ap tande mizik sa yo. Donk m pa gen chans pou m konn chante yo. Men m konnen ke si m travay vwa m, si m jwenn yon moun ki travay ansanm avèk mwen, donk m ap ka chante. Sèl sa m konnen. Ok, good. La m ap ka chante. Paske m te nan koral lè m te piti, donk m te nan koral legliz. Yeah. Enben, n ap tann ou, man. N ap tann ou. Yeah. N ap tann ou. Men m pa fè karyè nan mizik. Ok. Demen si Dye ve, John Kerry, John Kerry avèk Greg Pomo jwenn bagay pou yo lage. Wi. Mwen kwè yo pa anba live la, yo gen moun k ap pote, k ap voye ba yo. Pou yo vin gade Fednaelle k ap chante. Greg Pomo avèk John Kerry. Yeah. So, gen anpil moun ki t ap mande m pou ke mwen te jwe mizik lan pou yo. E Chemay, kiyès l ap welcome la mwen? Tanpri souple wi. Li te nan sinema m toujou. Li te nan sinema m toujou. Ou fè coming out ou la? M ap byen pase nan sinema. Ou fè coming out ou. E sa tout moun pral di. So, gen anpil moun k ap mande pou ke mwen woule mizik lan pou yo, so ann enjoy li ansanm avèk yo pandan ke n ap jwe mizik lan, man, sa w panse? Yeah. Ok. Thank you, thank you. Gon moun ki di ke Jeff sanble anvi damou. Yo di sa. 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 Yeah. Donk, mwen panse ke moun yo ka kontinye al enjoy mizik lan sou YouTube, fè lòt moun pataje l, kontinye fè l rive, fè l rive, paske trè byento moun yo pa pral sèlman wè m kòmsi nan televizyon oubyen sou YouTube lan, e ke y ap ka jwenn mwen live. 27 out, El Rancho, e n ap jwenn mwen live, so, pral jwenn mizik lan live. So, m ap kòmanse sou sèn nan jou yo la apati de 27 out. So, tout moun kòmanse aprann mizik lan. Kòmanse aprann mizik lan, enjoy li, enjoy li, pataje l, fè l rive lwen, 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 lwen. Paske mwen travay pou sa, m travay pou m fè nou plezi. M travay pou sa. E pwomotè yo tou, fòk nou kòmanse panse pou Jeff, paske Jeff retounen, e Jeff ap tann nou, donk kòmanse panse pou Jeff pwomotè yo, kòmanse rele Jeff pwomotè yo, Sendomeng, Ayiti, fò di tout kote wi, Sendomeng, Ayiti, kòmanse rele Jeff. Jeff Prosper prè pou nou e li gen hit nan moman an nan men ki se M ap fè yon lòt wout. Donk kòmanse rele l pou pwogram yo e si nou Sendomeng n ap rele Jeff, rele Fednaelle, Fednaelle ap la. Ok? Depi n ap rele Jeff, rele Fednaelle. Ok? Yeah, e m ap salye manager mwen, 2 manager m yo ki nan live la la ki se Adler Pierre e Shiner. Fò m di moun yo ke aktyèlman la Jeff Prosper ap travay avèk yon nouvo labèl ki se One Big Boss Records. So, se labèl sa ki kanpe avè m, ki ap travay kif kif pou ke mwen toujou pote anpil sipò, pou m toujou pote anpil bagay pou m fè fanatik mwen yo plezi. So, m gen nouvo videyo nan wout, m gen albòm mwen ki ap prepare. Donk, m gen dekwa menn pou m fè tout fanatik yo plezi. Ou konprann? M gen dekwa pou sa. So, pou tout moun k ap felisite m yo, on gran mèsi, on gran mèsi. E m panse ke travay la, se gras a nou menm, paske san nou menm, m pa t ap gen enspirasyon, m pa t ap kòmsi anvi fè sa m ap fè a, ou konprann? Men se paske nou ban m anpil love, nou fè m wè ke sa m ap fè a, li enpòtan, li vrèman bon, donk sa ban m anpil ankourajman e sa pèmèt ke kòmsi m gen fòs avèk enèji pou ke m kontinye travay, ou konprann? E m gen anpil, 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 anpil sipriz pou nou. Donk, tout moun al follow mwen, al swiv mwen paske lè bagay yo ap tonbe, lè bagay yo ap fèt fòk nou ka wè l. E tout fanatik Fednaelle yo, tout fanatik Jeff Prosper, tout fanatik Soukaina. Jeff, Jeff, gon moun ki di èske li te difisil pou Dominique te retwouve sa li te wòl mwen jwe a, èske li te difisil pou m te jwe wòl la? M panse ou te la, ou se moun ki mye plase pou reponn, paske si m al reponn, y ap di m ap vante tèt mwen, donk, menm si fò m vante tèt mwen, paske ya, nou konnen Fednaelle la se yon bonm li ye nan acting. Donk pa gen a sòti de la. Fednaelle se yon moun, se yon aktris ki act byen. Donk kòm kote pou m rive a m poko rive, m just kite moun y ap minimize talan m sou YouTube la toujou, paske YouTube se yon gwo platfòm li ye si nou pa t konn sa. Donk mwen menm mwen kwè nan talan m, mwen kwè ladan l. Ok? E pou m onèt, pou m onèt, m panse ke dayè wòl ou an se, sa w jwe an se wòl, se youn nan bagay ki pran mwens tan nan videyo a. Se youn nan kòmsi wòl ki bèl anpil, men ki pran mwens tan paske m ka di ke nou te an afè ansanm avèk dè pwofesyonèl, ou konprann? E ki te fèt trè ta tou, paske fò di nou fin choute videyo sa trè trè ta. Ya, ya, trè ta, m sonje sa vrèman. Fò te rive lakay mwen nan 1è di maten jou sa. M sonje sa vrèman. Jou m fin choute an, m te rive lakay mwen. M sonje sa vrèman. Ya, m panse ke pa gen dout nan sa, pa gen dout nan sa. E gen de seri de kritik, m pa rete kwè kòmsi ke yon moun oblije di l de Fednaelle paske tout moun wè ke Fednaelle abitye fè l deja. Bijou Music anba live la ma chérie m salye w bebe Bijou Music. Oh fò w fè yon mizik avèk Bijou. Avèk Bijou. Oh, li chante vrèman byen menn. Mwen renmen talan l. Mwen renmen talan l. Li chante vrèman byen. Donk, ou pa janm konnen non menn. M la, men m se yon moun ki open. M renmen fè mizik avèk tout moun. Sa vle di, se de talan ki t ap kontre, donk ou pa janm konnen, nou ka fè yon bagay a lavni, ou pa janm konnen menn. Ou konprann sa m di w la? E moun yo, e dayè moun yo pa pral sèlman jwenn mizik kòmsi solo sèlman de Jeff, y ap jwenn anpil featuring ki ap vini. Ou konprann? E dayè m panse ke dènye mizik ke m anonse la. Sitou lè w se yon atis solo, li enpòtan pou w gen de twa featuring kanmenm nan karyè w. Nan, pa nan karyè nou, nan yon ane. Donk li enpòtan lè w se yon atis k ap pwodui solo. Li enpòtan pou w gen featuring. Rèd, yeah. Dakò wi. Dakò. Yeah. E, bon, sitou, m panse ke dènye mizik m ap sòti aprè videyo sa, se yon featuring ke tout moun ap tann lontan sa ki te anonse, ki se yon mizik ki rele Separe ke m ap sòti ansanm avèk Rutshelle. W ap sòti l ak tout videyo? Ak tout videyo. Ak tout videyo. Enpòtan. Ou konprann? So, tout rebèl yo, tout fanatik Fednaelle yo, prepare. Paske pral gen bagay. Pral gen bagay. Donk, e, ankò yon fwa fò. Marye? M gentan gen wòb la, m gen bag la, m gen lokal la. M poko gen nèg la sèlman. Fednaelle, ou pa respekte m non menn. Sa vle di m la, m la, m la w ap di ke ou poko gen nèg la. Sa yon move, sa yon move sin wi. Non, m gen wòb la, m gen bag la, m gen lokal la deja, m gen chèz yo, m gen pastè a. E sèl nèg la k manke m la m marye. Oh Bondye papa. Dado, David, ok. Sèl nèg la k manke m. Men marenn nan gentan la, marenn nan. Timoun k ap sèlman nèg la k rete. Sèlman nèg la k rete. Sèlman nèg la k rete. Wi. Ebyen ok. Eh mezanmi, kòm nou te wèl nan videyo a, m ap fè l tounen yon reyalite, tande. M ap fè l tounen yon reyalite. Nelson, M panse ke suit mizik la. Ebyen, nou blag. Fò m ba nou blag wi timoun. Lè sa m ap rele mizik sa. M ap rele mizik sa nou fè, nou fè wout la. Sa w fè Jeff? M di w m ap fè, m ap fè suit mizik la ansanm avè w, n ap rele l nou fè wout la, sa vle di nou marye. N ap fè wout la ansanm ak Unibac. Èske w tande de koze mezanmi? Yeah, ou t ap di fò w bay blag wi, pale non. Non, moun yo k mande m, di dènyèman m te di m gen mennaj. Oh, ok. Anben bay blag la non. Anben blag sa m t ap bay wi. M di yo fò m bay blag avèk yo, e fanatik yo. E yo m gen pou m bay blag. Èske m ka al bay blag a moun, moun k ap mete m nan lari de twa jou? M pa bay blag avèk moun, m pa pale bagay mwen avèk moun, a fanatik mwen m pale avè m. Li se yon pitit gason mwen. Ok love, ok cheri dodo m. E nou k ap fè koze isi. Pa te konnen m te konsa non timoun. M sezi pou nou wi. Èske w tande de koze gen moun ki di ke. Jodisa, Jodisa baby, merci, nene nou bèl. Ki entansyon misye sa menm ak pitit mwen an? Man! Wouyy, y ap fè m ri wi, timoun y ap fè m ri. Gon moun ki di m konsa ke nenpòt kote m jwenn Jeff m ap drive l koz fòk mwen souse djòl sa. Sa w tande de koze mezanmi papa. M se yon fanm ki beni. Nou pa wè m sòti 3 video nan tou lè 3 video mesye yo vin jwenn rekonfò nan bra m. Fò nou wè m se yon fanm ki beni. M se yon fanm ki gon men an or. Donk depi m kenbe w, depi m mete w sou pla men w pa ka pa fè siksè, w ap avanse. Donk m se yon fanm ki gon men an or. J-Beatz jwenn rekonfò a nan mwen menm. Wid jwenn li, Wid beni avè m. Jiska mentnan nap beni toujou menm a Wid. Men kounya men Jeff Faustin vle fè lòt wout la, fon lòt wout avèm. Bon kisa n vle fè avèm menm dim. Yeah, bagay sa son gwo, gwo batay li ye. Pandan map beni ansanm avèk Wid, Wid di l beni ansanm avèm. Men kounya men w parèt ou di m ou vle fon lòt wout avèm. Kisa n vle fè? Yeah, m di w ann mache pwòs ou, ann ale. Kounye èske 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 wout ou pral fè avèm nan son wout ki pi bon ke wout Wid ap fè avèm nan? Ke jan map beni ansanm avèk Wid la, ou menm ou dim ou vle fon lòt wout avèm, men ki wout ou pral fè avèm lan? Èske wout ou pral fè avèm nan lap pi bon ke wout ke jan map beni ansanm a Wid la? Yeah, lap pi bon paske anpil fwa konn panse ke. E m santim beni nan bwa Wid. M santi map beni nan bwa Wid. Anpil fwa, anpil fwa konn panse ke ou se beni ou beni pandan se tan men le fèt ke gen bagay ou poko viv e gen moun ki poko vrèman pran w al avè w e k ap fè w fè de seri de lòt eksperyans, sa vle di w ap toujou still santi ke w beni. Men lè w eseye akòde chans sa a menm ou pral di waw, gon pakèt bagay ke m pa t konnen e ke m rate menn. Ou konprann sa m di w la? Enben, Dadou sa dakò ansanm avè mwen, paske m ap beni, m tèlman ap beni ansanm a Wid, mwen vin ou di m ou vle fè yon lòt wout avè m. Èske m mèt swiv ou oubyen m mèt ret beni ansanm a Wid? Ann fè wout la. Ann fè wout la. Tande pastè, pastè wi nan bra Wid m ap beni. M pap, e m pap ni mennen w nan wout Chili a, m pap ni mennen w nan wout Meksik la. Wout lanmou, ou konprann? Wout lanmou, bagay sa yo. Dayè tout Fedlame yo ap kontan, ap dakò sa. Enben ok. Enben ok, na di m sa n ap fè avè m. Di m sa n ap fè avè m epi. Anmweyy. Na di m. E nou k pou di m sa n ap fè avè m paske mwen m prè pou m pran nou tout. W ap ka pran nou tout. Oh wi, bon, èske, bon, jan n ap fè l la, nou on sèl kou, nou tout gentan, nou tout jwenn mwen kòm bon fanm. Bon, de tout fason, ti sa ke w ka ofri mwen, m ap satisfè kanmenm. Ok, nan men, nan men, nan men, m p ap di nan bra, nan men. Hein? An m di w de tout fason, nenpòt ti sa ke w ka ofri m, m ap kontan menm. Lesansyèl. Oh, oh, se chou. Yeah. Nenpòt sa ou ka ofri m, m ap kontan. Men m pa vle fè wout la, m pa vle pousuiv wout la ansanm avè w epi pou w al lage m nan twou non frè m. Di la se nan twou ou pral lage m wi. Di la di m ann fè wout la, ann fè wout la, ou fè m sòti nan benediksyon an epi w al lage m nan twou wi. Sa rive m wi. Sa rive w, men ou konnen menn. E tout moun ki konnen m konnen ke m se yon moun ki konn renmen. Tout moun ki konnen m konnen ke m se yon moun ki konn renmen. Lè m renmen, m renmen avèk tout kè m. Dayè m pa konn kite fanm. M pa konn fè fanm mal. Yeah. M pa konn fè fanm mal. M plis kwè yo plis fè m mal ke m fè yo mal. Ou konprann sa m di w la? Ou kwè sa? Lè m, yeah. Pa gon moun ke m pase deja k ka di ke Jeff te fè l mal. Non, m wè ou se yon moun ki vrèman dosil, ou se yon moun ki vrèman cool vre. Men lè gason yo konsa, yo konn, e yo k mechan wi. E yo k pi pa bon an wi, lè yo gen konpòtman ou genyen an. Yeah. Pa tout, men m pa konsa. M se yon bon moun. M se yon bon moun. M konn renmen. Yeah. Paske jan w wè w ye la, lè w wè nou konsa, se gason pou moun, pou fanm pè wi. Jan nou sounwa. But e nou pou fanm pè, paske e nou menm ki pwoblèm nan, ki bwat pwoblèm nan. Bouch atis la ka fè koze wi. Wi, sa. Gon moun ki di bouch ou ka fè koze wi. Merci. Bouch ou ka fè koze vre atis la. Bouch li ka fè koze vre men l gen bab. Pa fin renmen lè yo gen bab. Bab la pap deranje. Bab la pap deranje. Èske nou wè ke Fednaelle ap mete baryè tout kote nèt? Yon ti baryè l ap mete. Men koze w panse? Ah, entènèt la ap bay pwoblèm. Epi gen moun ki renmen la bab wi apa. Wi. Lè bab la kòmsi ap fwote bagay. Manman mwen. Kote w vle rive la pitit? M ale. M ale tande. M ale. M ale m pa la. Paske m pa t rive jiske la frè. Anmweyy. Wi. Yeah. Èske se ou ki ekri mizik lan, Jeff? Wi, m kwè se li ki ekri. Yeah, yeah. M toujou dabitid ekri majorite mizik mwen. Yeah. Moun, yeah. Mizik, tankou mizik m fè a Wendy an, m te vin jwenn mizik sa tou ekri. M te vin jwenn mizik sa tou ekri. So, byen ke m ajoute kèlke pati ladan l, men, by the way, majorite mizik mwen, mwen toujou ekri pi fò. Yeah. E an pasan, èske majorite feyton ou yo se ou menm ki ekri tout? Hola, entènèt la ap bay yon ti èbèk wi la. Ah, mwen gen anpil moun k ap fè demand wi la pou yo moute. Mwen. Ya, pandan ke n ap tann Fednaelle remoute. So, ankò yon fwa, m ap raple nou ke m ap fè yon lòt wout soti e ke mwen envite nou tout nèt, tout lame a nèt, e share mizik lan tout kote nèt. Share mizik lan. Talè Fednaelle ale, so m ap fè an sòt ke pou m reprann. Ya, so share mizik lan. Share mizik lan, fè lòt moun dekouvri l, enjoy li. E pa bliye ke trè byento n ap jwenn mwen an live. Sa vle di n ap ka enjoy mwen. Epi m gen yon pakèt sipriz pou nou. E jan nou ka wè l ke m anonse lòt mizik, donk e m ap fè an sòt ke men pou m toujou la, pou m ap ba nou bagay, pou n toujou ap enjoy, enjoy, pou n toujou ap enjoy mizik mwen e ke pou n soti nan plenyen an menm, paske e m pa t ka tann pou m te fè nou dekouvri e de nouvo mizik, de nouvo lòt bagay. M ap repran Fednaelle ankò. Yeah. N ap tann Fednaelle remonte. Ah, m pa enjoy pwogram nan menm. Bagay sa fè twòp. M plis enjoy live lan ke pwogram nan. Ah. Mwen menm m pa renmen pwogram timoun, but m reziye m dèfwa m vini, men m pa renmen pwogram. Ok. Entènèt mwen pa bon, malgre sa nou byen pase nan live la. Yeah. Pandan ke w ap pale de w pa renmen pwogram, an gwo ki tout sa ke w renmen? Pwogram? De tout sa m renmen? Donk, m se yon fanm, bon, m renmen travay, m renmen travay anpil. Ah, entènèt ap bay pwoblèm serye la. Entènèt ap bay pwoblèm wi la. Ok. Yeah, ou la? Ou mèt ouvri, Brent. Op, it's open. It's open. Thank you, Lourdine. Lourdine. Lourdine Saint-Vil, thank you. M poko fini non, m live toujou wi. Se kòm te gen yon bagay la. Kiyès ki retire? Ya. M renmen sinema, m renmen sinema anpil. M renmen spò tou. Foutbòl. M renmen foutbòl anpil, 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 anpil. Mwen renmen gade foutbòl, mwen renmen enjoy mwen lè kòmsi m ap pale de foutbòl, m renmen foutbòl anpil. E m konn anpil, m gen anpil konesans nan foutbòl, m konn anpil, anpil bagay ke ou pa ka imajine nan foutbòl, paske m se yon moun lontan, se sa m te fè pou vi m, but gade foutbòl. Gade foutbòl. Tout klèb ap jwe, se mwen menm. Lè gen chanpyona, se mwen menm. Tout bagay. Coupe du monde, se mwen menm. M te renmen fè sa anpil, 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 anpil. Oh, Vi ke pa gen tan kounye a avèk sinema, m vin fon ti neglije foutbòl. Mwen renmen sinema, mwen renmen foutbòl, mwen renmen kòmsi lwazi, sòti, al nan plaj, bagay, men m pa renmen al nan pwogram, m pa renmen sa, al nan bal, m pa renmen sa, m pa renmen sa. Ok. M ka sòti yon weekend, m ale yon kote, m al enjoy mwen, m fè yon weekend, m ap benyen nan lanmè oubyen benyen nan pisin, manje pwason, bagay, se sa, se sa. M pa yon moun ki konplike. Aprè sa, li kouche nan chanm mwen dòmi. Kouche nan chanm mwen fè jounen. Kòm kounye a m gen timoun, donk fòk mwen bay pitit mwen love. M pa fè l ankò, men lontan m konn rete m fè 2 jou nan chanm mwen, m chwazi pa sòti. Sèlman manje epi dòmi. Si m renmen rezen pòm. Ya, m renmen rezen pòm anpil. M renmen rezen pòm, èlevye, m renmen sa yo. E fò w gen lajan pou achte yo paske m kwè si w ap viv Ayiti, se yon bagay, bagay sa yo se liks yo ye an Ayiti. Rezen pòm seriz, se bagay ki liks an Ayiti paske m sonje lè m t ap viv Ayiti, lè pou m achte yo pou pitit mwen, donk, m konn peye yo chè. E Sendomeng la, yo pa tèlman chè non. M jwenn yo a gogo. Sa m pa janm manke yo nan frijidè lakay mwen. Rezen, pòm, seriz, frèz. Sèlman nou retounen a bagay rezen pòm sa ankò. Ya, m pa janm manke yo pou pitit mwen. Donk, m toujou achte yo an gwo met la pou pitit mwen. Men si w ap viv Ayiti, m konnen ou gen dwa poko menm konn goute sa k rele rezen an menm. Fò w ta manje frèz. Ou poko goute rezen nan bouch ou, fò w ta goute frèz nan bouch ou. E vre, gen moun k ap repete bagay sa, menm gou frèz yo poko konnen paske Ayiti yo pa vann frèz. Kote yon moun ka achte frèz an Ayiti? Manti m ap fè? Kote w ka al nan makèt w achte frèz? Avèk ti mamit diri k ap vann 500 goud lan, ou ka achte frèz? Gen moun ki poko janm goute frèz nan bouch yo wi. Gen moun ki poko janm goute èlevye nan bouch yo wi. Ditou non. Yo di sa, yo di sa. Gen moun ki poko janm goute èlevye nan bouch yo wi. Vwa pou yo ta goute frèz. Kote n ap jwenn frèz? Ayiti gen frèz? M sonje yo te mande m frèz pou pitit mwen nan lekòl li. Yo te mande frèz, lè yo t ap fè bagay premye me. M pa t ka jwenn frèz la achte non pou timoun nan. M pa t ka jwenn li. Tout kote m pase nan makèt m pa ka jwenn li achte non. Se papa timoun nan m kwè ki te jwenn li jis Petyonvil, nan yon makèt ki rele swa Karib, m pa kwè Karibeyèn, yon bagay konsa. Nan makèt li anlè nèt, lè w prale anlè Fermat. M kwè e la ou te resi jwenn frèz la. M pa kwè l pa t achte bagay sa byen chè non. Pou l te pote pou timoun nan. Yon bagay konsa? Wi, bagay konsa. M kwè l te jwenn frèz sa pou timoun nan wi. Pi gwo makèt w ap tande an Ayiti a pa gen frèz ladan l non pou achte non. Wi, yo di sa. Bon, gen moun ki poko janm goute frèz nan bouch yo, y ap di w frèz wi. Y ap pale w de frèz, men yo pa konn sa k frèz lan non. Lè yo ta wè l, y ap mande si yo pou yo kale l avan yo manje, retire po a avan yo manje l wi. Yo still pa konn sa l ye but y ap di l. Yo just, yo pou yo menm yo di l pou deranje m pandan ke mwen li pa deranje m ditou. Li pa ka deranje m. Èske lè w repete l l ap enpeche m fè lajan pou m viv? Èske lè w enpeche l l ap, lè w di l l ap enpeche m respire? Ou gentan bay fanatik sa twòp repons. Ya! But lè w pale de frèz, non, ou pa ko menm goute frèz nan bouch ou menm. Gen moun non, ay, gen moun k ap pale la, on grenn pòm. E te yon moun ki te fè l kado ti kal pòm li goute sa k rele pòm nan. Li poko janm manje yon grenn pòm pou kont li non. Ok, ase, ase. Ya, defwa fòk ou pale. Men m toujou di sa, m pa renmen moute live. Paske lè m moute live, mwen m enjoy, m enjoy mwen nan live mwen, m pa moute live souvan. Lè mwen de tout fason toujou. Fò m bay blag, peyi w ap viv nan peyi ou strese, Dominiken ap strese w, ou pa ka desann nan peyi w Ayiti. Chak jou m ap panse a peyi m, m anvi kriye, man. Si m te nan peyi m, m wè tout sa m t ap fè nan peyi m, baz. M wè tout eksplwa m t ap fè, tout jan m t ap viv nan peyi m, baz. M pa t ap gen anyen. Depi kilè w sot Ayiti? M sot Ayiti an mwa de fevriye. Ah, ok. Ya, dènyèman la m sot Ayiti. Yo, m santi m gen pwoblèm lè m wè m pa ka viv Ayiti. M pa ka viv nan peyi m. Si m te nan peyi m, m t ap fè yon pakèt eksplwa. Peyi Dayiti pa ofri jèn yo anyen, men lè w se yon jèn, ou jwenn posiblite pou sòti tèt ou. Donk, ou nan peyi w, w ap fè yon pakèt eksplwa, wi. Yon pakèt, pakèt w ap fè, wi. Men lè w vin kwense kò w nan Repiblik Dominikèn, tout moun ap ouvri ti biznis nan menm kote a. La, 1, 2, 3 biznis. Yow, epi peyi m gon pakèt moun ki bezwen ki pa ka achte. Yo pa jwenn. E ou menm ou gen posiblite pou ta pote vann yo. Ou oblije vin kwense kò w nan yon peyi baz. Chak jou w ap leve w ap gade 4 mi. E. Sa k tiye m nan yo pa ba w enpòtans. Yo pa ba w enpòtans. W ap depanse nan peyi a, w ap envesti nan peyi a, yo pa ba w enpòtans. Y ap di w al lakay ou, al envesti lakay ou, al lakay ou, Ayiti. Yo! Bagay sa yo nève m, yo fè san m manje m, menn. Lè m wè kòmsi m pa ka al envesti nan peyi m. Yeah, se tout moun. So, anyway, ann kenbe menm enèji an, paske ou konnen, gen de bagay, gen de bagay si n fokis sou yo, li pral desann enèji nou, man. So, ann kontinye enjoy, man. Yeah, non, se lavi. Nou viv li konsa, but nou jwenn li. E konsa nou te jwenn li. E konsa nou jwenn li, e konsa li toujou rete. But sa nou ka fè, nou ka chanje l. Y ap di ann met tèt ansanm pou n chanje Ayiti, ki bò? Ki kote? Ou pral chanje l? Kote ou pral chanje l? Ak kisa? Sa w gen nan men w pou chanje l? On sèl bagay ou ka chanje Ayiti, sa k rele konsyans. Sèl konsyans ki ka chanje Ayiti, wi. Pou tout moun pran konsyans de eta yo epi nou di ok, m admèt ke eta m pa bon, ban m chanje. E konsyans wi ki pou chanje l. Pa gen anyen ankò ki ka chanje Ayiti ke konsyans nou. Afè zam, bagay, fè lame, rele ameriken vin ede, anyen, bwèt, konsyans. Fòk nou gen konsyans. Gen konsyans de eta nou epi n ap chanje. E sa k pou chanje Ayiti se konsyans. Yeah. So konsyans lan se admèt ke nou se moun e gon jan pou n viv. Nou konprann gon jan pou n viv. So, avan nou ale, ann enjoy mizik lan yon dènye fwa moun yo men. Ok. Paske m ap fon lòt kou. Paske m ap fon lòt kou. Enjoy mizik lan. Donk, e, ankò yon fwa, m ap fè yon lòt wout disponib tout kote. So, yo ka al achte l, yo ka gade l, pataje l, fè tout bagay men. Donk, e tout Fedlame, tout fanatik Jeff Prosper, Soukaina, tout fanatik ki renmen de la bonne musique. So, ann kontinye fè mizik sa mache e rive trè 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 lwen. E ankò yon fwa Fednaelle, se yon plezi menn pou n te fè live sa aswè a, pou n te fè yon ti enjoy nou, pale a fanatik yo, ou konprann sa m di w lan. Donk jan m te pwomèt li an, m panse ke y ap jwenn mwen pi souvan e y ap jwenn bagay pi souvan. Donk tout moun ka al follow mwen sou tout rezo sosyo yo nèt, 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 ki se Jeff Prosper Music. Instagram, Jeff Prosper Music. Facebook, epi YouTube lan ki se Jeff Prosper, tou senp. So, subscribe avèk channel lan, pataje, epi kontinye sipòte atis nou, aktris nou ki se Fednaelle. Donk, se yon plezi pou m te la menm. So, ou gon dènye bagay w ap di? M ap di mèsi avèk tout Fedlame, Fed Lovers, Fed Nation ki te anba live la. Mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou bay Jeff sipò an. Kontinye ba l sipò an, al gade videyo an, pataje videyo an, epi abòne avèk chanèl li, Instagram li, Facebook li. Donk, li bezwen nou nan moman an, paske se moman ke pou nou bay èd nou jan nou kapab avèk atis nou an. Bon, m ap tann nou. M renmen nou anpil, nou konn sa deja, m renmen nou anpil. Enjoy mizik lan e videyo an. But travay la pa fini, nou gen anpil bèl travay la pou nou fè ansanm. M gen presyon batri machin mwen dichaj paske m te limen limyè a. Yeah, so tout moun kontinye enjoy mizik lan, pataje l, epi tout fanatik rebèl yo, Rutshelle, e rete tann sa k ap vini an paske nou menm nou pa vin pou lapè, nou vin pote bon nouvèl, de la bonne musique, bon bagay pou moun enjoy, pou kè moun kontan. Donk se te yon plezi e m espere ke n ap rewè ankò e trè pwochènman. So mèsi tout moun, mèsi tout fanatik ki toujou ap sipòte mizik mwen, ki toujou ap pataje mizik mwen, ki toujou la ansanm avè m pou mizik mwen. Donk mèsi anpil, mèsi anpil e kontinye fè mizik la mache, kontinye fè mizik la rive kote ke li sipoze rive an, paske mwen travay pou sa e m travay jisteman pou ke m fè nou plezi, pou m fè kè nou kontan. Donk se te yon plezi, a la pwochèn e m la. M la, m se yon moun ki open, whatever fanatik ki kontakte m, whatever moun ki ekri m, m ap reponn, nou gen kesyon, nou vle konnen kòmsi ki pwojè avni an. So, e kontinye follow mwen tout kote, fè lòt moun follow mwen, paske m vle, lè m ap lage yon bagay, fòk se nou tout nèt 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 ki pou okouran. Pa kite moun vin di nou ke Jeff Prosper ap lage yon pwojè men m vle pou ke nou wè l ak zye nou, m vle pou ke nou tande l avèk zòrèy nou. Donk, se t on plezi, a la pwochèn. Mwen renmen nou tout e m ap kontinye fè.